de lè ou pral gade ti videyo sa. Depi n tande vwa sa, nou gentan wè se Rose Carty Cuisine ki antre lakay ou. E jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou ou. Videyo m pote pou ou jodi a, se ji pòmdetè, kawòt, fig. Ok, m ap pwofite salye chak grenn abòne m yo. Kontinye gade videyo m yo, like, pataje epi kòmante. Jodi a mwen pote yon lòt resèt byen fasil pou ou ki se ji pòmdetè kawòt. Avèk kisa m ap fè ji pòmdetè kawòt sa? Se avèk lèt an poud, lèt an poud, ok. Mwen genyen kawòt, lèt an poud, pòmdetè, fig, epi yon ti sèl, poud kanèl. Mwen pa gen bwa kanèl la, m gen poud kanèl. M pa gen anitwale, m ap fè l konsa. Ok? Mwen di nou yon gran mèsi paske nou sipòte m, nou toujou gade videyo m yo, nou toujou pataje yo. Kontinye pataje, like, kòmante. Pataje l avèk chak gwoup ou gen sou telefòn ou. Sou WhatsApp, sou Facebook, sou YouTube, pataje. Se nan fason sa ou kapab ede mwen. Mèsi, mèsi anpil anpil. Mwen renmen nou, ok? Ann swiv ansanm avèk mwen, nou prale wè kòman mwen fè resèt sa, ok? Mwen prale kale engredyan yo, aprè sa pou mwen mete l bouyi. Rete swiv ansanm avèk mwen, nou prale wè kòman mwen fè ji pòmdetè kawòt, ok? La, mwen deja ajoute l nan chodyè, mwen gentan kale engredyan yo. Mwen ajoute poud kanèl avèk yon ti sèl. Kounye la, m ap kite l kuit. Aprè sa, pou mwen fè ji kawòt pòmdetè la. Ok, medam, rete swiv ansanm avèk mwen. Nou pral wè kòman mwen fè ji a, dakò? La, mes amours, engredyan yo ap bouyi. M ap tann li kuit pou m kapab fè ji a, ok? Wè la, l ap bouyi. Ok, medam, li kuit. Kounye la, m pral fè ji a. Ann rete swiv ansanm avèk mwen, ok? La, mwen gentan mete kawòt la, pòmdetè a. Kounye la, m pral mete lèt an poud la. Mwen ap mete yon ti sik. M pa mete tout sik la. M pa mete tout sik la paske m pral mete fig. Fig la ap fè l dous. Si m mete anpil sik, li kapab twò dous. Rete swiv ansanm avèk mwen epi n ap wè kòman ji a ye, ok? Mwen pral ajoute yon ti esans. M ajoute yon ti esans, m pa mete anpil. Mwen pa jete dlo, mwen pa jete dlo mwen te bouyi engredyan yo. Kounye la m pral ajoute l. Ok? La, mwen ajoute l. La, mwen ajoute dlo a. Ok, guys. Kounye la, mwen pral blende. Rete swiv ansanm avè mwen, nou prale wè ji pòmdetè kawòt. Ji pòmdetè kawòt, li bon, li ba w sante, li plen vitamin ladan l. Li kapab ede w gwosi. Ou kapab fè ji sa, ou mete li nan frijidè w, tanzantan ou pase w pran yon ti bagay. Ji sa, li vrèman bon. Ok, guys? Rete swiv ansanm avè mwen, nou prale wè ji pòmdetè kawòt. La, ji a gentan bon, medam. Kounye a la, m pral vide ji a. Vide ji a. Men ji kawòt la, medam, pòmdetè. Pa bliye abòne avèk paj mwen an. Banm yon like, pataje epi kòmante ok guys. Se ti video sa m te pote pou nou ji pòm de tè karòt. Ji sa vrèman gou. Ann ale bwè ansanm avèm ok guys. Patajel. Abòne avèk chèn mwen an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. Se la mwen mete fen avèk ti videyo sa. Pa bliye abòne. Voye link lan bay fanmiw, zanmiw, di yo abòne avèk chanèl sa. Ok, mèsi anpil paske ou pral edem grandi chanèl sa. Ke Bondye kapab kache nou, kouvri nou, o non de Jezi. Se la mwen rete ak ti videyo a. Ciao, na wè nan yon lòt ti videyo. Se te Rose Katy Cuisine. À la prochaine. Bye.